Nan relasyon an, nan fanmi an, si yo di w li gen yon bagay ki plis ke lanmou, di manti. Si yo di w li gen yon bagay ki plis ke respè, di l manti. Avèk nou, se lanmou. Tout sa n genyen, se lanmou. Tout kote n pase, se lanmou. Kèlkeswa kote w pase a, e sa l ye. Anpil love pou nou. Zanmi w lan, pwochen w lan, tout moun bò kote w la. Renmen n. M pa kache di nou, avèk lanmou, w ap lwen. E pèsonn pa ka konprann ou. Nan fanmi an, pèsonn pa ka konprann ou tou. Ou gen, ou pa gen, pèsonn pa ka konprann ou. Ou gen lanmou nan kè w. Lanmou Bondye a, tout moun ka genyen l. Menm jan w wè Bondye te voye Jezi, pitit li a, vin mouri pou nou an, se yon lanmou li gen nan kè l pou nou. Li te voye Jezi vin mouri. M ka mouri pou misye, m ka mouri pou misye, m ka mouri pou lòt yo, m ka mouri pou zòt yo, kèlkeswa sa l ye a. Paske lanmou Jezi a, lanmou Bondye a nan kè m. Pa bliye m renmen nou anpil anpil, chache genyen. Mesaj la ki bay wi, nou sa pa sèlman tande nou pa pratike, fò nou pratike yo tou. On bagay konsa l ye. Bagay konsa l ye. Si w poko gen lanmou, chache met lanmou nan kè w tande ti jèn. Anpil love pou ou. Avèk nou, nou la, avèk respè ak lanmou. N ap kontinye batay la wi. Nou poko kanpe. E nou p ap kanpe. Anpil love pou nou. Sa w vle di moun yo? Anpil love e bòn semèn. Ok, e sa li. Bòn semèn. PDG wa Timado Production, Bagadè Pascal. Pa bliye mande mayo pa nou kèlkeswa kote nou ye nan +55 45 98 13 14 98. Sa w vle di moun yo kouzen? E m ap di nou kèlkeswa sa nou wè sou nou yo, e la yo fèt mezanmi. Kèlkeswa sa w bezwen pou le moman, kèlkeswa kote w ye a, n ap rive sou ou. Ou pa vle, ou pa ka fè yn kle gato, nou menm n ap pote l ba ou lakay ou. Prive pou mayo pa w la. E sa l ye, yon bagay ou bliye ou pa di. Moun k ap pran wout yo, si yo gen yon bèl rad yo renmen, yo bezwen rad la al tann yo Meksik, rad la ka al tann yo. Yo bezwen al jwenn yo Ozetazini, n ap voye l al jwenn yo. Rele nou sou nimewo nou bay deja. Si w pa konnen l, +55 45 98 13 14 98. Pa bliye sa k la Ayiti renmen nou anpil anpil. Ekip la avè w, ok? Anpil love.